Sen Kits avèk Nevis te pran pou yo pa aksèpte Ayisyen sou tèritwa yo. Anpil Ayisyen te fache. Anpil nan yo te voye kesyon ban mwen. M pral fè sa ke m kapab pou m reponn kesyon sa yo. Men, an nou kòmanse, medam e mesye, avèk sitiyasyon k ap pase ann Ayiti kounye a la a sou politik e Lèzetazini. Nou konnen nan 2 jou, se va lafen manda CPT, Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon. Se gwoup sa a ki te gen responsabilite pou tranzisyone Ayiti de sa ke l ye la, de mès, dezòd, gagòt ke l ye jodi an la a, pou te tranzisyone l a yon gouvènman demokratik. Sa a se te pwomès la. Men medam e mesye nou konnen byen, moun yo echwe. Se Ayiti. Ayiti, selon mwen menm, mwen poko wè ki lè l pral tranzisyone. E gen yon bagay ke m toujou di le pli souvan ki parèt enpe kontravèse. Lòske m di li, gen moun ki panse ke m pa renmen Ayiti, m pa yon sitwayen ki renmen peyi mwen. Sa ke m toujou di, mwen di ke nan klima politik peyi Dayiti, pèp la avèk lidèchip li, yo pa kapab gouvène Ayiti. Nan sans sa a, Ayiti bezwen yon gwoup, yon kowalisyon dè jan de bòn fwa nan plizyè peyi ki pou kreye yon gouvènman pou gouvène Ayiti. An en sans, Ayiti dwe okipe pa dè fòs etranje paske nou pa kapab jere peyi nou. Paske, medam e mesye, plis pase 200 ane n ap eseye. Ki lè n ap reyalize, petèt, ann eseye yon lòt bagay? Sa se opinyon pa m. Men, medam e mesye, pandan ke n ap pale la, sitiyasyon peyi Dayiti, li vrèman serye. Madi ki te pase la, Donald Trump te bay lòd a bato de gè ameriken pou yo antre ann Ayiti. Pandan ke n ap pale la, gwo bato de gè ameriken, menm sa yo ki te nan operasyon nan Venezuela, yo ann Ayiti kounye a la. Anpil moun ap poze kesyon, poukisa menm ke kounye a la, nou genyen gwo bato de gè ameriken tou prè Pòtoprens? M gon ide, m pral eseye pataje l avèk nou. Sa se ide pa m. Nou konnen selon sa ke nou aprann ki pral fèt la nan 2 jou, le 7 fevriye, gen anpil gwo gwoup, anpil gwo nèg, anpil gwo zotobre, anpil revolisyonè ki deklare jou sa p ap pase pou Ayiti pa libere. E daprè yo menm, y ap prepare pou atake sa ki la a. Bon, m pa ka rele l yon gouvènman. Gwoup gang ki la a. Donk, gen anpil revolisyonè, ou konprann? Gang agoch, gang adwat, ki vle epi al batay pou pran pouvwa peyi Dayiti. Now, frè m ak sè m ayisyen, ban m di n yon bagay. E se bagay sa yo ki fè ke Ayiti pa yon peyi ke m pale de li souvan. Paske, medam e mesye, lè m pale de Ayiti, fò mwen reyèl avè w. Fò m di w verite a. Sa m pral di yo, yo pral fè ni agoch, ni adwat fache. Men, si pou m pale, m pa ka pa di yo. Paske, kòm Ayisyen toujou di, si w pa pale, w a toufe. Tande, ni agoch, ni adwat, tout se gang. Pa gen youn nan yo menm ki bon. Menm youn. Menm sa yo ke anpil Ayisyen ap onore pou yo pran pouvwa, yo se gang tou. Yo se drug dealer. Pa gen anyen serye yo pral fè pou peyi a. Frè m, sè m, koute m pou yon moman. Mwen pale de bagay sa souvan, mwen esplike nou nan ki kondisyon Ayiti ye, ki pozisyon l, kote ke l ye, e kijan pou lidè ayisyen ta gouvène. Men yo pa janm koute. Yo toujou panse yo konnen byen e y ap avanse. E de jou an jou, peyi sa a, l ap antre pi fon anba latè. E pi fon ke l antre, se plis tan e pi difisil li pwale pou nou rale l. Sa a, se yon reyalite. Revolisyon, pa fèt konsa. Paske jodi an la, nou tande pale de revolisyon. E nan 2 jou, selon sa ke n tande, bagay la pral mangonmen. Pandansetan, Ayiti, li nan menm kondisyon an. Ayiti konsa pou plizyè rezon. Paske, medam e mesye, Ayiti se yon peyi ki te fonde nan yon kondisyon vrèman ki pa t favorab o Ayisyen. Dezyèmman, sa yo ki te pran kontwòl peyi a, pa t konprann kòman pou yo dirije peyi e vin melanje l avèk divizyon pami nou, li se yon sitiyasyon vrèman ki difisil. Nou pa konnen ki lè n pral soti. Donk, bato de gè ameriken ann Ayiti, li gen 2 bagay ke l pral fè. Li pral asire l ke sa ke yo vle a se li menm ki pral fèt. Dabò, medam e mesye, me sa anbasad ameriken ann Ayiti deklare. Pandan ke Konsèy Prezidansyèl de Tranzisyon ap pran fen le 7 fevriye, nou, an palan dè Etazini, nou sipòte Premye Minis Fils-Aimé. Se li menm nou kwè ki kapab bati yon Ayiti ki fò, ki pwospere e ki lib. Sa a, se deklarasyon Lèzetazini ki deklare yo sipòte Fils-Aimé kòm premye minis. E lòske w tande yo di sa, frè m, sè m ayisyen, se sa k pral fèt. Pa gen anyen k ka fèt ankò. Se sa k pral fèt. E mwen garanti w, prezans Lèzetazini la a, tou prè a, tout sa yo ki deklare ke yo se revolisyonè ki pral libere Ayiti, mwen garanti w, yo tout ap pran ke yo, y ap foure l anba janm yo e yo pral chita nan yon kwen. Poukisa? Paske, medam e mesye, swayon serye, yo konnen trè byen yo p ap kapab fonksyone ni pran kontwòl peyi Dayiti nan kondisyon sa a. Li p ap fèt. Li p ap fèt. Li pa ka fèt. E menm lè w ta fè l, y ap arete w menm jan yo te pran Nicolas Maduro. Ban m di l ankò. A tout sa yo k ap pare tann pou y al fè revolisyonè, pou y al pran peyi a le 7 fevriye k pral vini la a. Tande! Lè w fin fè l, y ap parèt, y ap mare w, y ap akize w de krim de gè e.